Sòm 46. Se Bondye ki tout nou. Pou chèf sanba yo, se yon chante pitit Kore yo pou yo chante tou dousman. Se Bondye ki tout pwoteksyon nou. Se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou ban nou sekou lè nou anba tray. Se poutèt sa, nou te mèt wè tè a ap tranble, nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè anyen. Nou te mèt wè lanm lanmè yo move, y ap kimen jouk mòn yo rive tranble lè lanmè a ap frape sou rivay la. Nou pa bezwen pè. Gen yon gwo dlo larivyè k ap koule pou fè kè moun kontan. Nan lavil Bondye a, sèl kote ki apa nèt pou Bondye, ki anwo nan syèl la. Bondye nan mitan lavil la, lavil la pap janm brannen. Depi granmmaten, Bondye ap pote l sekou. Moun lòt peyi yo ap bat kò yo, chèf gouvènman yo pran lèzam. Bondye fè tande pouvwa li, latè pran tranble. Senyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Vini wè travay Senyè a. Gade ravaj l ap fè sou latè. Se li menm ki fè yo sispann fè lagè. Toupatou sou latè, li kase banza yo, li kase frenn yo de bout. Li boule tout cha yo nèt. Li di, Rete la! Sispann goumen! Konnen se mwen menm ki Bondye. Se mwen menm k ap dominen sou tout nasyon yo. Se mwen menm k ap dominen sou tout latè. Senyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Sa a se pawòl Bondye ki gen tout pouvwa k ap renye pou toutan e pou toutan gen tan. Lapè avèk ou, ke Bondye beni.